Bon, vwala. Poze. Wè sa w ap koute moun nan la? Sa bon, papa? Sa w pran la ou menm menm? Yon ti koka fini. Bon, sa w gentan, Miami gentan gate w la? Ok men, m te Ayiti men, m vin nan gran peyi so, m chanje men, sistèm Ayiti, Ayisyen fòte nan ou men. Chè men. La ban m di w, granmoun antre nou isi, ou pa sipoze konsi pou m bay ou melanje men, li pa fè sans. Tande bon, granmoun nan granmoun li ye men, nou se pitit li. Fò l antre nou, l antre nou, so kounye a, n ap fè l nou menm. Kleren an pa bon men ou pa sipoze melanje, ou jwenn, ok, ou just ou bon koka sèlman, ou mete koka, ou pa bezwen melanje bagay la sèlman men. Ah bon monchè men. Bon, kounye a sa n ap tande nan kay la la? Sa, Sa tande hip hop? Street sa bon wi. M pral desann anba la pou m pran ti demwazèl. Men papa nou byen kanpe la. Ya, kounye a la, kounye a la, ou kite mwen Ayiti, kounye a la, kounye a la, fòm isi, wi. Papa nou byen kanpe. Lanmou Ayiti. Yo, wa, kote nou bay afè sa? Sa k bay, sa k bay. Mwen, kounye a m pa konn sa m met sou nou mwen menm. Sa va voye monte, pou m kap. Bon, ban m di nou, m pa gen tan paske y ap tann, ti boubout la ap tann mwen anba la. E m ap ba nou yon ti kòb paske m pa konn si m ap tounen la kounye a. Un, deux, sa pou ou. Sa pou ou, sa pou ou. Ou pi gran pase l. W ap viv. W ap viv. Men ou menm. Mèsi, papa. M ap vini. Nou gon mòd lè m rele nou, nou pa janm reponn telefòn nou. Ale, moun nan donk li, wi. Ah, bon, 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 bon. Granmoun nan gen 27 dola nan men l, li ban m 2 dola, li ban m 5 dola. Bon, monchè, ou ka kenbe grangou menm. Ou pa menm kenbe pi piti anndan kay la, monchè. Ebyen, ebyen, pran 5 dola menm. On mwa ki nan ba achte manje la, rezo. On pò sigarèt nan achte men pran 5 dola. Ou serye menn? Yo, m di w bagay sa va zo. Mwen pran nan lari a, mwen pran nan baz. Oh, kote nèg sa ap dòmi la? Talè, sa sa ye la? Sa sa ye la? Sa sa ye la? Papa kisa? Papa kisa? Se pa ou k mete l pou kiyès li ye? Men l kouche anba vant ou. E tankou e fanm ou li ye. Men l anba vant ou. Talè, fout on kalòt. E pa w ap jwe. Talè, non, non, m pa gen tan pou bagay sa yo. Mete w deyò nan kay mwen an. Mete w deyò, mete w deyò nan kay mwen an. M pa ka antre w isi pou se grimas sa w vin fè. Mete w deyò, mete w deyò nan kay mwen an. Retire w, m retire w Ayiti. M pa konn anyen. Apa w gade zam nan kòlèt mwen kounye a? M pa konn anyen nan bagay sa yo m di w. Ou pa konn anyen nan bagay, bon sa w pèdi anba vant ou. Mete w deyò nan kay mwen an. M pa gen tan. Mete w deyò nan kay mwen an. Mete w deyò nan kay mwen an. M pa konn anyen, papa. Papa kisa? Tchouko! Misye kite granmoun lan voye frè l deyò. A monchè, m pa ka fè konsa. Fò m al di ti granmoun lan. Èske nan pòt malè sa? M konnen m mete l deyò deja. M pa konn wi sa l ap frape pòt mwen toujou. A, pastè, gen yon bagay pou m di w. Kiyès ki pastè a? A, a, m sorry papi, m sorry. Enhen, sa l ye, sa l ye? Nan nwit sa w ap vin frape pòt mwen. Ya, men yon bagay m bezwen di w wi papi. Sa l ye? M pa gen tan. Yon bagay m bezwen di w papi. Enhen, pale m ap tande w. Ok, men sa k pase la. You see how I dunk on this nigga, bro? Yeah, bro, I saw that dunk, man. That nigga was talking a lot of shit, bro. Ah, gen la, mesye. What's good, B? Hey, what's up, man? What's up, what's up, man? Yo, m ap chache w, m pa ka wè w menm. Bon m di w la, ou konnen men, pè a te antre m avèk ti frè m nan. Bagay mazo pa ni. Monchè men, m konn misye vrèman cool, misye se nèg ki poze, e pè a konsidere misye tou menm kòm pi bon timoun li genyen menm. But mwen m konnen se lari an m fè menm. So, sa m ta bezwen fè mwen menm, m bezwen fè pè a wè kiyès Mazo Panik ye menm. M gon plan menm, but m bezwen men ba w prete menm. M pa konn si sa posib menm. Fò w pran non bès. Mwen pa nan mwen monchè menm. M konnen m pa ka blo m menm. Je wè but aksyon ki pale menm. Ah monchè, pa monchè, m pa pral fè avè l monchè. Jis yon bagay m just vle fè pou m ka fè granmoun nan wè kiyès misye ye menm. That's it menm. Paske m trust ou menm. M trust ou. Bro patnè mwen monchè. Alright. Alright bro. Alright. Bonjou. Ok. Yo. Veye w boss. Respect baz. Alright man. Alright bro. Chill, chill. Alright man. Alright man. Kisa? Anben ok, mèsi pitit mwen. Pa gen pwoblèm non, mèsi. Mèsi. Ahan. Se pa anyen non. Ti 2 dola m te bay lòt la, m bay lòt la plis pase l, li mete zam nan sou li anndan kay la, m pete fyèl li, li te vle m touye l. Ah, e sa l fè? Lè m vin la, m ap deranje l ak kout baton. Tchouko, kanpe la. Oh. Kanpe la. Tchouko, men. Ah, w ap goumen avè m, Tchouko? W ap goumen avè m? Non, men ok, pas. Ok, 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 ok. Sa k pase? Ban m di w, ou mechan. Ou pa ka kite m mete ti gason an deyò nan kay lan. Kòman sa? Pandansetan se ou k malandren an. Malandren kòman sa? M te di lè w vin la m ap fann ou a kout baton. Oh! Oh! Tchouko? Kisa? Non, fann mwen, fann mwen, fann mwen! Tchouko, ou konn sa k pase? Ou vin nan peyi an, kounye a se sa w ap fè, m ap kite kay la ba ou. Ale, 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 m ap kite kay la ba ou. Ale, m di w, ale, bon brè pou ou. Tchouko, m ap kite kay la ba ou. Bon brè pou ou. Tchouko, e konsa. M fout granmoun kannay la. M vin nan peyi, m vin nan peyi. Merde, man, shit.